Ou pa kite visye. Stop. Rete la. Rete la. Wi, men travay m ap travay, wi. Ou granmoun, ou pa ka visye konsa. Travay w ap travay kay moun yo. Kounye a timoun yo parèt. Travay m ap travay. Si se pa mwen ki parèt la, se mwen w ap fè wont, en. Nouri granmoun sa. Gade yon granmoun, mezanmi. Se kite w p ap kite? Wi, m ap. Reponn. Reponn. M kite, m kite, m kite. Fwa sa e fin w p ap kite. M kite, m kite, m kite. Ou tande? M kite. Wi, wi, m kite. Gade. M kite. M pale w. Gade pou wè si nonm yo rele wadèvè a. Non, li pa la. Talè, talè, talè. Sa wadèvè a genyen? Non, ou konnen. Wi, men ou tèlman ap fè vye bagay ki pa bon toutan, toutan, toutan. Fò l pa fè w konfyans. Atann, ban m di w. Pa gen moun k ap vini non. N ap fè la. N ap tou fè l la. Wi. Men fò kite visye, fò kite granmoun degoutan. Ey, arete. Bri sèlman w ka fè, apre sa anyen ankò. Pa gen anyen w ka fè, ban nou mouri. 2 minit, 2 segond. Si m di 2 minit li bokou. Anyen w pa ka fè. Ou pa ka fè anyen. Sa k ap pase nan kay la la a? Granmoun? Sa nou t ap fè la a? Kisa w t ap fè? Pa t konnen mari m li ye? Sa m t ap fè? Kòman w ap pale avè m konsa? E lakay mwen m ye wi. E alò? Talè. E alò? E lakay ou m ye? Wi lakay mwen. E pa madanm ou? Gad. E kòman w ap gade m konsa? Lakay mwen w ye. Lakay ou? Ok, antouka, se sa. Wi, se sa. Jere koze nou tande. Pa gen pwoblèm, antouka nou jere zafè nou. Ou te konnen ma sè. Se pa grav. Menm si ou te konnen mari m li a, pa sèl. Jere zafè w. Te gen sa pou m di w, ou konprann? Bon, ou konnen papa w pati an vwayaj. Wi. E Jinya, li pati an inivèsite. Wi. E la, e pwoblèm Don Telo a, m pa vle w mennen Don Telo nan kay la ankò. Kay la se ou k pral jere kay la kounye a, pa gen moun. Ou konprann? M pa vle w mennen Don Telo, m pa vle tande istwa sa ankò nan kay la. Mwen m pa avèk Don Telo ankò, sa fè lontan. Sa Bèbès ka fè pou ou? Bèbès pa ka fè anyen pou ou. Li pa ka fè anyen pou mwen. Li ka jis ba w kòb, apre sa, sa l ap fè ankò? Li gen kòb, anben menm m ap jwenn kòb. Ou pa ka viv lanmou e do frèch, ou jwenn kòb sa m te bezwen ankò. Pa di m se kòb, se pou kòb w ap pran Pè Pozi. Pè Pozi se zanmi m li ye wi. Kisa w ap di m fè voye ba ou a? Non, fò voye ban mwen. La ou parèt jèn. Ban m di w, m prale la, m pral antre e m gen randevou aswè a. Aswè a m p ap la aswè a non, aswè a m ap soti. Epi m pa pral kote w. Enben pa gen pwoblèm. Tande? M te kontan wè w wi. Wè w mwen, wè w mwen, tchotcho pa gen anyen. Ou pa travay sot travay. E ou t pou travay pou ban mwen kounya tout sa m gen l pase nan ou menm. Yo poko peye m. Enben ok manman. Ale, kenbe rèd. Ok, fè atansyon. Kot pè a t ap soti la menm? M gen randevou avè l li fè m rete m ap tann li. Gadon bèl imaj ki gen dèyè a la pou m mete sa sou tiktok la. Ey! Men bon bagay, a Paris nou ye la menm. Pwofite, Jean Sony menm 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 menm. Jean Sony genlè konprann se granmoun mwen ye. M fè l jèn, Men kot granmoun nan menm rive la, li poko janm pa vini toujou mesye. Ou di pou m kite kliyan. Wi. M pa kwè, m pa ka fin kite li. Anben, si w pa kite kliyan, ou pa ka. Bon, kliyan granmoun, jèn fanm, epi kounye la ou pral. Non, li pa paske granmoun nan, non. Ay, ay. Kliyan gon fason li ban mwen. Gon bagay yo rele poul boure. Men se li k ap aprann nan mwen. Li ba w bak chat? Oh, bak. Li ba w pan kabann? Oh, oh, oh. Bak chat, bak kabrit, bak chen. Li ba w pan kabann? Li ban m tout bak yo, wi. Ah, ah. Bon, m pa janm wè. Èske kliyan konn achte ti bagay sexy, ti bagay pou l ba w? Kliyan poko sou men l pou l ba w bagay sa yo. Gade. M pral moutre w, m pral moutre w jenn fanm avèk yon granmoun. Wi, wi, gade, men kliyan gon fason li pandye bagay. Li pandye l pa anba? Ou ka fè sa? M ka fè sa. M ka fè mye ke sa. Ay, zanmi. Wi. Ay. Mwen menm, tonnè krazèt mwen, si se pou depanse, mwen menm. Bon, mwen, si se pou depanse. Avèk ti kòb sa w ka achte fanm? Non. Sa, gon bagay ki di twokèt. Men, sa la. Ah, ok. Bon, m poko wè twokèt pa w, non? Ou poko wè twokèt pa m? Non, sa se yon chay. Vwala, twokèt la ap vini. Twokèt la ap vini. Ale wi, twokèt la ap vini. Ale, twokèt la ap vini. Wi. Nou wè? Non, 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 ou pa ka cho pase w, en? Kòman m pa ka cho pase w? Non, kòman m nan men w? Anben, nou prale, w ap ban mwen, nou prale. Atann, ok. Pou l boure w nan men m, nan men w, pito ke tan m nan men m. Ou pa prale? Oh. Kote w prale? Oh, oh, ou pa ka fin pran. Pa gade non, gade travay fè koze. Ah bon? Men yo dèyè a gade pou wè. Hey, kliyan. Kliyan, kliyan, kliyan. Men, ou pa tande madanm nan te di li pral bay pè pozi bak chat, ou pa tande li te di l ap bay pan kabann? Hein? Eh, men bon Eh, jan m konn kliyan. Kliyan raje. Pa jwe a nèg li non. Eh, epi granmoun sa menm menm menm. Oh. Li pa konn se granmoun li ye. Granmoun sa pa konn laj li. Ou pa wè, gade. Ah, ah. Wè, gade, gade, wè, ouvè de men. M te ka fimen l, m moutre kliyan, wi. M te fout voye bay kliyan, wi. Voye bay kliyan, wi. Ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages, act like you know. It's going down. I'm your captain. It's going down. I'm your captain. It's going down. I'm your captain. It's going down. I'm your captain now. M renmen w. M damou w. M damou w tou. Depi lè w te vin lakay la, ou pa t wè m t ap gade w, ou pa t wè lè kliyan t ap maltrete w la. M te sispèk wi. Ou pa t wè m te, m te sispèk, m te sispèk. Men fò w kite kliyan. Wi, m ap kite li, m ap kite li. M te sispèk, m te sispèk ou te renmen m. Menm si Jan Sony mande w, pa di Jan Sony anyen non, pa voye non a Jan Sony. Sony, non, m pa, oh, Sony pa konn anyen. Paske m pa vle Sony konn bagay granmoun mwen. Oh, non. Sony e timoun li ye. An ba ki bon nou sakaje. Nou pale avèk granmoun sa. Ey, kanpe, kanpe. Kanpe, ey. Atann, e pa pè pozi sa? Wi, wi, se mwen. E ou menm, kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Wi. Ou pa konn kiyès mwen ye? Manman Top Sony. Manman Top Sony? Wi, wi. Sa w fè avèk granmoun nan la? Ou pa wè sa l ap fè avè m? Oh non, ou pa wè? Ey, granmoun! Oh non, m pa yon fanm, kisa y ap fè? Ou wè. Granmoun nan? Kot kliyan? Kot kliyan ye? Ki kliyan w ap pale la? M pa gen kliyan ankò. Mwen se, oh. Konsa menm? Mennen pral gen zen, Bondye. Pral gen zen, kisa? Pati si pase. Granmoun sa pa menm wont menm. Granmoun sa pa menm wont. Mana favò. Fè konsa w te ye la. Jan m ye, jan m ye, jan m ye. Kliyan se sèm anplis se zanmi bon m. Wi, wi, wi. M regrèt whatever pa la. M konn si li te la. Sa whatever la. Sa li vin fè wè. M ap revoke w m di w. M ap revoke w. Li pa dwe vin la. Li pa vin. Oh, talè, talè, talè. M ap revoke w nan Pa mete pye ankò. M ap revoke w. Ah, se travay m t ap travay lakay ou? Wi, ou t ap travay lakay la. Pa konnen, wi. Se lakay nou l ap travay, wi. Gade, gade. Se pa grav, se pa grav, se pa grav. L ap travay lakay nou, mwen menm m ka aprann. Cheri, ban m pale avèk yo. Se pa grav. An, w a wè dam sa? Wi, m fèk avèk li. Gade. Kliyan nan lanmèd, Kòm ou di, ou panse se travay m t ap travay lakay ou? Kliyan ap Se pou sè w la, wi, m t ale. Bon, menm pou jan m renmen w kòm bèlfi m, Se pou sè w la m t ale, tande. Se pou sè w la m t ale. Ou panse, an? Ou pa t ap travay vrèman. Ki bò, mande Top Sony, tande, kiyès m ye. Mande Top Sony. Paske e Top Sony ki te mennen m lòt bò, mande Sony pou wè kiyès mwen ye. Le trayizon. Trayizon ki sa? Trayizon ki sa? Bon. Gade. Bon, e kounye a nou sezi, bon jan n ap gade pèpozi sou aparans. Epi kounye a ou menm, jan w t ap trete l lakay la, ou t ap gade, w ap gade sou aparans. Bon, se pa grav, mwen m renmen granmoun nan, m ap pran granmoun nan. Men ou menm tou, mwen ti je w kale avèk ou gon ti bagay nan tèt ou. Sa k pase? Si w pa t ranje kò m, m t ap kouri avè w. Mwen menm! Top Sony zanmi li te gen bèl ti manman sa li pa t janm di anyen. Pase tout chèk. E kliyan l al ban mwen. Ey, tout chèk nou bay granmoun nan. Ey, granmoun nan fè la pa pale. Tout chèk nou bay granmoun nan. Granmoun nan pa janm depoze yo non. Kite yo pale, kite yo pale. Al pran sak la tande. Tout chèk nou bay, granmoun nan pa depoze yo non. E kliyan fè m konnen pèpoze ap bay gwo kòb. Granmoun sa frekan wi. Ala granmoun nan di konsa si w e pat bay li t ap pase woulo sou ou. Wi, li t ap pran m nan men wadèvè. Men granmoun sa ou tande sa l sot di la. Li di w, e granmoun sa gon aparans, yon aparans li gen, l ap mennen wi. Gon bagay l ap kache wi. Se sa m ap swiv. Fò nou, nou gen pou nou mennen, n ap mennen pwòp ankèt nou. N ap mennen ankèt pou m wè sa k ap pase, paske jan li ye a la, li vin chanje. Ban m di w manman lòt fwa li sot nan travay. Epi kan li te vini, li te konsa, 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 kòm yon tèbè. Semèn pase a li sot nan travay, li sot nan travay, mwèl mouton, mwèl mouton yon machin. A pa machin moun k ap travay kòm bòn non. Non, non. Gon aparans li, Men kliyan, daprè mwen, kliyan tou pèdi nèg la. Jan kliyan di nèg sa vèse lajan ba li, mwen m ap mande poukisa chèk yo pa poze, kote granmoun sa jwenn lajan sa yo? Sa l kache a, n ap dekouvri l kanmenm. Ase fò m mennen ankèt epi, bon granmoun sa pou di e pou yon vòlè l ye, kliyan mennen granmoun sa anndan kay la konsa. Epi kote, kounye a e nou de a ki la, papa m pa la, Junia pa la, kounye a e nou de a k pral mennen ankèt la wi, n ap fouye kanmenm, n ap konn istwa a kanmenm. Aparans la kache a n ap jwenn li kanmenm. Ase epi ou wè granmoun nan sot avè yon lòt jèn fanm sou kliyan la. Wi! Pral sòti la, antre lakay la epi zen sa n ap drese pita. Tande pitit mwen. Lè nou antre n a pale manman. A men ok, pa de pwoblèm. Wi. Dakò, a pita. Ok. Oh. Oh, bòfrè mwen. Sa k pase? Kote w pral la? Oh, pitit. On zen m sot swiv la. Zen? Ou pa konn ak kiyès m sot wè pè a? Vye vès mwen lakay la la, m gon fredi k ap bat mwen. Ou pa konn ak kiyès m, m ap pale vit pou fredi a pa kokobe w. Eh, ou pa konn ak kiyès m sot kontre la? Kiyès? Manman w avèk pè Poze. Kisa? Wi, m jwenn yo nan kwen la, mwen menm avèk manman m la, nou sot jwenn yo la. Ah, m pa konprann non. Non, la ou fè m sezi la. Bon, si w te mache pi rapid la, w t ap kontre manman w avèk pè a la. E pa manti non, si w te mache pi rapid, ou t ap jwenn yo. Ou di konsa gen zen, pa di m konsa ke w sot joure manman m osi. Nou pa joure manman w, nou pa di betiz, men bon manman w byen, ah! Abe, so manman w gen lakay la, e pa li menm ki nan lari, hein. Mwen manman w k ap ouvè kò l avèk granmoun nan, k ap di wi l avèk granmoun nan, l pran granmoun nan, ou pa ka di l anyen. Li di sa. Li di ou pa ka di l anyen, w ap pran pòz li pa ka pran nonm, li di ou pa ka di l anyen l granmoun. Bon, jan pè Poze mete zanmi m, epi pè Poze al nan manman m. Li di w li granmoun. Non, l pa manti non. Lè w rive lakay la, w a gade pou wè. Di manman men yon moun sot di m yon bagay la, èske e vre? E l ap gentan konnen e nou menm ki di nou sa. Bon, ou mèt di e nou menm ki di sa, m pa mele. Jan kliyan ye. Ah, zen an m di zen an pral, e pou sa m di w pa gen zen an wi. M pa bezwen pè, m ap jere sa, tande. Bon, paske kliyan pa jwe avèk li non li menm. Ebyen ok, ok, ok freo. Respè. Wè, ok. Yes. Si m te konnen manman m te renmen pè Poze, m pa t menm bezwen al laba avè l. Se vre pè Poze gen kòb men èske se pou kòb manman m pran l osinon èske manman m renmen pè Poze? La osi m vin yon jan wont devan moun yo, sa fè mwen parèt pou wont kwa. Kyèt. Tout lè Lina di m sa, m pa di Lina anyen men m te gentan konnen. M te gentan konnen manman avèk pè Poze, m te gentan sispèk yo. Paske talè a m te pase anba, m te apare anba, jan m wè manman m te abiye anba, m te gentan santi ke gen yon bagay. M te gentan santi ke gen yon kote l prale. Antouka granmoun, laj ka fè l papa. Mwen menm, bon m ale papa, m al lakay mwen. Sa pa pwoblèm. Oh, gad sa ou di a, se vre. Gade pè Pozi a laba avèk yon mesye. M sezi. Men la, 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 m pral kraze sa. M pral kraze sa. Baby, baby. Chita pou dò la. Pè Pozi.